Hello, bonjou, bonswa la fami. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Welcome to Jojo Harmony Cuisine. Jodi a nou pral prepare yon ti turkey pou ou, yon ti turkey nou pral montre w kòman ke nou menm nou prepare turkey nan kwizin lakay nou. Ok, jan ke ou kapab wè la, nou genyen yon bèl ti demwazèl ki byen poze li, ki byen poze li la. So se demwazèl sa ke nou pral netwaye li la, jan ke ou wè li, li gentan nan asid, m gentan mete zonwen si, sitwon, sa se youn nan premye bagay ke n ap bezwen, zonwen si, sitwon. Jan ke m toujou di nan videyo nou, si ke w ap prepare yon vyann, premye bagay ke ou bezwen se zonwen si, paske zonwen si an, li bay vyann nan bon koulè e li bay vyann nan bon gou. M pa di yon moun ou pa ka itilize sitwon ak vinèg, ou kapab itilize sa yo, men zonwen si an, espesyalman li bay vyann nan yon bon gou, li bay vyann nan yon bon koulè. Se sa fè ke ou wè nou gen la. So nou pral lave turkey an, jan ke ou wè la, nou gentan fin seasoning turkey an andedan l. Tout andedan turkey an, nou gentan fin mete l, epi nou mete sitwon, jan ke ou kapab wè andedan turkey an, sou kote yo. Alò mwen, nou pral lave ni, apre lè nou fin lave ni, nou pral chode li. Ok, kounye a la mwen fin lave turkey an, byen lave, mwen fin rense li. So mwen gen dlo bouyi an la ke mwen gen, ou kapab wè li gen sitwon, mwen prije sitwon ladan li. Li gen pèsi, ten avèk, oh my goodness, I forgot the name of it. I will tell you, rosemary, ok? Li gen pèsi, ten avèk rosemary. So kounye a nou pral vide dlo an sou li, n ap make sure ke, alò m pral make sure m pral vide dlo an sou li, 'cause ankò, mwen, JB pa la. So mwen pral vide dlo an sou li, m ap make sure pou po an pa dekale, paske nou pral bezwen po an, pou po an pa parèt lèd. So therefore, wè, po an deja yon ti jan twa ka, jip li, jip demwazèl la yon ti jan twa. Gen yon bèl ti ke fann. Yon bèl ti ke fann ladan l deja. So nou ap make sure pou ke fann nan pa rive pi wo oubyen pou l pa gen okenn lòt ke fann ladan. Alò, gen moun ki fè turkey yo, yo pa chode ni, mwen menm, piske se Ayisyen nou ye, nou konnen nou renmen ti vyann nou gen bon gou, bon sant, so therefore mwen menm mwen chode pa l. Si ke ou pa vle chode l, ou fè menm jan avèk Ameriken, that's okay, that's fine. Ok, vwala, sa se nan dlo cho an li ye. Ou kapab wè l gentan chanje koulè. Li ye, m ap di w, m ap try pou demwazèl la rete nan, m ap try pou jip demwazèl la pa monte pi wo ke jan ke li ye, dlo an cho. So, se sa fè nou mete, nou kite l byen bouyi, byen, dlo a byen bouyi avèk sitwon an, avèk pèsi an, pou ke li kapab gen bon gou. Ok, kounye a m pral montre nou kòman ke mwen marine vyann mwen. Ok, vwala, nou kapab wè demwazèl lan pare pou l met rad sou li, pou n abiye li la. Nou pral abiye demwazèl lan. Premye sa nou gen, nou gen epis nou, ke nou mete yon ti zonyon si ladan li. Epi nou kapab gen, nou gen all seasoning avèk butter. Se li menm ke nou pral mete sou turkey a. E ou menm ki ta vle konnen kòman nou prepare sa, fè nou konnen nan kòmantè yo. Epi n ap prepare l pou ou. So, premye sa nou pral fè, nou pral pran epis lan. Nou pral foure l andedan demwazèl la konsa. Cheri, m sorry, men fò m byen sizonnen. Ou konnen cheri, 'cause nou pa vle w pete kouri sou tab la. Wi, nan moman Thanksgiving la, nou pa vle blag, nou pa vle timoun. Gen anpil turkey ki pral leve kouri tou, wi. Gen anpil turkey ki pral di, you know what? Alò, nou kapab wè m kite sa, because this is my favorite part of the meal. Sa se youn nan pati ke m pi manje. Paske m pa renmen turkey vre, an reyalite. M pa renmen turkey. Se youn nan bagay ke mwen pi renmen nan turkey an. Ok. So, mwen mete epis la andedan li, senpleman. Sa se ou menm, wi, si w vle fè sa. Alò, mwen menm se konsa ke, jan ke m ap di nan, nou konnen kwizin se yon bagay ki varye, ki gen yon pakèt. Tout moun fè afè yo diferan. Ok, depi l bon. Depi w renmen l konsa, that's good. Ok, you see, now we're gonna. Alò, nou ta sipoze ale anba vyann nan anvan. So, nan pòch sa, e sa fè m te di nou, piga n kite ti pòch demwazèl la, ti jip demwazèl la monte nèt. Paske nou pral bezwen pou nou te ka mete seasoning yo ladan li. So, sa k nan sa, se bè, butter, right, bè, avèk seasoning ke nou mete ladan li. Men nou tout andedan demwazèl la. Vle pa vle, fò w pran seasoning ban mwen, demwazèl. M ap vin fè w vin pete kouri ban mwen la, non. Hey, Jesus, oh. Chajè la va vin pete kouri ban mwen. Fò m wouze dèyè l tou. Fò m wouze demwazèl la. Mwen pa ka bay demwazèl la. M te vle bay demwazèl la yon non wi, but m pa vle pou se kèk non moun li ye pou moun nan feel offended. So m di, you know what? Ban m pa di non demwazèl la. Ban m pa di non demwazèl la. Ban m pa bay demwazèl la. Ok, ban m rele demwazèl la Jojo. Se non mwen. Rele demwazèl la Jojo. Oubyen ou ka rele demwazèl la Betty tou, wi. Sa n panse? Demwazèl Betty. That's my sister name, guys. But, you know, si se li menm ki touye m. Oh, m pa ka di sa non, mezanmi, because m pa konn konbyen Betty ki deyò a. You know what? Ban m just kite demwazèl la sa non. Ok. Byen awoze demwazèl la la. Jan ke nou konnen m mete epis andedan demwazèl la. So, bagay lò mwen cheve. So, ti rès la n ap kite li apre turkey an kòmanse byen bouyi pou nou ka awoze li ankò. So, sa ke mwen pral mete ladan la, nou kapab wè m gen sa yo ki gentan fin lave, rache. I'm gonna find a spot for this, okay? Oh, Jesus. Ok. So, sa mwen genyen ten, pèsi avèk rosemary, ok? Se sa ke mwen genyen. Mwen pral boure demwazèl la la. Pral foure sa andedan. Se ten. Epi nan sa nou gen pwawo wouj lan avèk vè, avèk zonyon, avèk yon ti green onion zonyon. Kòman ke nou rele li ankò? Powo, prawo, prawo, powo. Alò, m se moun Pòdepè, m pa konnen si gen moun Pòdepè m ki anba chanèl lan la avè mwen tou. Men nou se moun Pòdepè. Ok, n ap boure demwazèl lan la. Ok, nou pral fin prepare demwazèl la, mezanmi. Fin mete demwazèl la. Wè li pou l al pran dife. Epi, ban m montre w kòman ke, se tou kapab wè kòman demwazèl la gentan parèt bèl and everything, makeup and dressing and all that. Demwazèl la anba fou, ok? Ok, ouh, mezanmi, bagay la bèl. Kounye a la, sa m sot fè, mezanmi, m take m pantalèt manzè andedan l, m mare pye manzè, m byen bagay li. So, sa m pral ajoute ladan l la, mwen pral ajoute yon ti vegetable broth. Ok, so, mwen itilize vegetable broth lan, se paske nou konnen turkey an li se yon bagay ki sansib, yon bagay ki sansib ke nou pa vle pou ke nou pa vle pou ke nou mete twòp gwo sèl ladan li, pou ke nou pa vle mete anyen ki sèl, ki gen sèl ladan pou ke pou sale li. So, se sa fè mwen itilize vegetable broth lan. Si ou menm ou vle itilize, ou kapab itilize chicken broth lan, you know, like low sodium and things like that. Oubyen ou gen dwa pa itilize l, but mwen menm mwen itilize li. So, mwen fin mete sa konsa, mwen pral kouvri li pou ke li kapab kwit. So, apre sa, lè m bezwen li pran koulè, lè m bezwen ke pou l pran koulè, mwen ap dekouvri li pou like on 10, 15 minit, m mete l sou broil pou kapab pran koulè. Mezanmi, timoun, se pa ti bagay ki pral genyen. Nou kapab wè jan demwazèl la kale pou sèl la. Ouh, oulala! Ok? Ok, this is the final, sa se final video an. Ki alò, m pa t montre nou jan ke lè m te fini tire l nan oven nan. Alò, m te mete l nan oven nan, epi nou wè jan ke li soti, ok? Avèk ti makaroni. E sa se ti turkey fri a. Ok, diri, vegetable and everything. So, thank you everyone. Mèsi anpil. E ou menm ki poko abòne, m ankouraje w a abòne pou kapab toujou jwenn ti bèl ti videyo nou yo. E ou menm ki bezwen konnen kòman ke nou prepare videyo turkey fri an, fè nou konnen n ap prepare l kite pou ou. Mwen renmen nou tout. Bye bye.